Vèsè 14 la, espesyalman, se poutèt sa. Si l di se poutèt sa, li te gon konvèsasyon. Gras Bondye avè w. Wè, si l di se poutèt sa, li te gen sa k rele yon konvèsasyon. Kòman konvèsasyon an te kòmanse? Maten an, nou t ap di w konsa, se atravè de fo doktè ki t ap anseye lè fo doktrin. Kounye a, ki sa Pyè fè? Pyè ekri yon dezyèm lèt pou l defann fo doktè yo anpwazonnen lespri patizan Kris yo ki t ap viv nan Azi Minè o nan peyi Lagrès. Tout Azi a ki se moun ki te fè pati e pèp Bondye a. Kounye a, nou vle gade konvèsasyon ke Pòl vin pran tan e bare la a nan vèsè 14 la. An nou gade vèsè 2 a. An nou gade vèsè 2 a, a 4, a 4, o a 5. Nou mèt li tout pou nou wè konvèsasyon an kote li vin bare l nan vèsè 14 la, pou ki rezon ke Pyè di pawòl sa a. Apre pou l al chèche ankourajman Pyè te bay avan l te mouri. Nan vèsè 2 a. Nou vle moun li pou nou, wi. Se pa nou k ap li. Fò ede nou, mezanmi. Wè, maten an nou te pale de sonje. Premye pawòl nou te pran, nou te pran sa k rele sonje. Wè, nou te peze sou vèb la. Sonje. Kounye a, li retounen ankò pou l di nou, se pou nou toujou sonje. Kisa? Sa pwofèt Bondye yo te di nou depi lontan. Kisa yo te di nou depi lontan? Li di se pou nou toujou sonje kòmandman Bondye yo. Èske nou pa li liv Detewonòm lan? Pou nou kapab, pou yo te kapab sonje lè di kòmandman, kisa Moyiz te mande pou yo fè? Premyèman, yo dwe ekri yo sou fwon yo. Èske se pa vre? Dezyèmman, yo dwe ekri yo sou ponyèt dwat yo. Twazyèmman, yo dwe ekri yo sou chanbrann. Katriyèmman, yo dwe kisa? Repete l pandan yo lakay. Tande, pandan yo lakay la, lè yo chita lakay, yo dwe repete l. Sa se senkyèm ankò. Yo dwe repete l pandan yo kouche. M kwè m te fè yon ansèyman sou sa. Sa vle di, lè w chita lakay, sa vle di w ap pataje ansanm avèk timoun yo. Men, e lè w kouche nan kabann, èske w kouche ak timoun? Ou dwe gon dyalòg ansanm avèk madanm ou sijè de la pawòl de madanm nan dwe gon si on pataj ansanm avèk ou o sijè de la pawòl de kounye a ann gade pou nou wè si evanjelizasyon e pa sa l ap pale men kote l pale li di pandan nou sou gran chemen an se pou nou repete l gras Bondye avè w sa vle di la l fè m santi la se evanjelizasyon. E twazyèmman, pandan nou nan travay la, sa vle di konpayèl travay ou dwe preche yo. Se kòmandman sa a pou nou pa janm bliye. Nan Sòm premye, ki sa l di? N a repase yo nan tèt nou lajounen kou lannuit. Epi, fèy nou p ap janm fennen, tout sa ke nou fè va sòti, e n ap donnen nan sezon nou. Ok, bèl ti bagay. Kounye a, An nou kontinye pou nou wè odyans lan. Se kòmandman sa yo apòt yo te montre nou. Kòmandman sa yo apòt yo te montre nou ki se menm 10 kòmandman ki te retni an de. Bondye te bay 10 kòmandman. Nou pale de sa. Nou kwè nou te fè yon gran etid sou sa. 10 kòmandman an, li gen kat ki apati a ki moun? A Bondye. Wè, kat ki apatyen Dye lòm. I gen sis ki apatyen a kiyès? Lòm avèk lòm. Se la i di w piga tiye moun. Se la i di w respekte manman w. Ou dwe respekte papa w, pa vòlò, pa anvye sò moun, pa bay manti, e pa vre? Sa se lòm ak lòm, men pa Bondye yo, se lè i di w dwe renmen Bondye, respekte Bondye, pa pran non Bondye an ven. Epi ou dwe sonje jou repo a. Wè, sa vle di Si w gen kat sa yo, li vin ret ni nan yon sèl ki se renmen Bondye. Gras Bondye avè w. Kounye a, sis yo, si ou pa fè mal avèk frè w, osinon avèk lòm parèy ou, li vin ret ni yon sèl ki se renmen frè parèy ou. A, nou la. Sa vle di, li vin ret ni an de. E m pa pral di yon bagay ankò, ann nou pran yon sèl. Depi w renmen frè parèy ou, ou renmen Bondye. Gras Bondye avè w. Ok. Ann gade odyans lan toujou. Se poko odyans lan sa ki fè Pòl di sa non. Avan tout bagay. Avan tout bagay. Se pou nou konprann sa byen. Ann nou konprann sa byen. Kisa ou dwe konprann nan? Lè dènye jou yo va rive. L ap pale de jou ki gen pou rive a. Gen moun ki pou parèt, k ap pral pase bagay Bondye yo. Lè l ap pale dènye jou, li pa pale espesifikman la venue de Jésus-Christ. Gras Bondye avè w. Men lè l ap pale de dènye jou yo, se lè Jezi prè a veni, kounye a ènmi an pral leve. Èske n tande? Sa vle di dènye jou yo, kounye a la a, yo pral rebèl, yo pral leve kont. Kounye a, Pyè konnen de ki jou ke l ap pale, e l konnen ki sa l ap di ansanm avèk pèp la, e l konnen jou sa a, ki jou l ye, paske Jezi te anseye yo sa. Ann gade pou n wè ki sa Pyè fè. Se moun k ap viv dapre tout vye lanvi yo genyen. Moun ki pral revòlte yo, se moun k ap viv dapre tout vye lanvi yo genyen, k ap pete nan kò yo, nan lespri yo, nan nanm yo. Ale. Y a di. Ki sa y a di? Kote pwomès li te fè nou an? Men kote pou m reponn avèk sa 14 la pale la. Men sa yo pral di lè dènye jou a va rive. Gade pou nou wè. Ki sa y a di? Li pa t di li t ap vini. Y a di, kote pwomès li te fè nou an? Li pa t di li t ap vini. Depi sou tan zansèt nou yo. Depi sou tan zansèt nou yo, lè li pale de tan zansèt nou yo, li pale de tan Abraram. Èske n tande? Ok, ale. Tout bagay rete menm jan yo te ye. Latè, syèl la, lanmè a, tout bagay ki ladan yo rete menm jan. Ale, sèvitè, se la a ke nou bezwen ale. Men, moun sa yo, lè y ap pale konsa. Men moun sa yo, lè y ap pale konsa, kounye a Pyè pral kontradi pawòl la lòske l di, men moun sa yo, lè y ap pale konsa, ki sa k ap pase? Yo fè espre bliye sa. Yo fè tankou yo bliye sa k te rive nan tan lontan. Ki sa k te rive nan tan lontan? Lè Bondye te pale, epi ki sa k fèt? Li fè syèl la. Se li menm ki te fè tè a. Sa vle di Bondye pale syèl la fèt, Bondye pale tè a fèt. Kanpe la, nou pa bezwen ale pi lwen ankò. Se la m bezwen rive. Kounye a, se de ki sa Pyè vle fè moun yo santi yon ti bagay. Sa vle di, si Jezi.